Kokenn chenn ayisyen k ap viv la. Ann respekte. E se yonn nan rezon, depi avan yè swa, m kouche lakay mwen. M wè ke tout chenn sa k rele vodouyizan met tèt ansanm nan tout kwen fwontyè a. Pandan n ap lapriyè, Sendomeng fè nwa. Lè l vin fè klète pa gen sa k rele nasyon blan ankò. Ann fout met tèt ansanm, ann rele evèk yo, monseyè yo, pè yo. Odi, odi, odi cho, odi cho. Monseyè yo, pè yo, m mande pou nou ban m yon sa, pou nou ban m yon mès liberasyon, paske m santi Ayiti vle libere. Kot mèt Olorum, mèt tè a, lè e dife a, kot espri yo, kot pris de lè yo, drapo a mesye ban ban nou sinifikasyon anblèm pye palmis sa. Ou wè kè palmis la sinifi vè lavi. Branch yo sinifi n ap fè inyon. Mezanmi ann respekte vi, ann nou respekte. Ann nou respekte kè palmis nou an, peyi nou an, anblèm nou an. Desalin goumen l retire nou pami drapo Franswa nou te gen ki se blan, ki se ble e wouj e blan. Li retire blan an, li kite wouj e ble. Petyon parèt li goumen pou nou. Li voye nou nwa e wouj. Yo konbat kounye a yo rebat nou menm nwa e ble, menm ble e wouj la. Mesye, ann kanpe, ann pa bese tèt nou. Paske nou se pèp beni an, nou se pèp vanyan an, nou se pèp konbatan an. Ann goumen, mwen menm ban m di nou byen. Menm si ke yo klotire la, n ap pran, dayè, sou, wè tèt dlo a son sous li ye. Sèk a la sous toujou lakay nou. N ap monte, n ap pran depi anlè. N ap ranvèse l pou tonbe jan de nòt. Ranvèse l pou tonbe. Ata menm mòn kas n ap fè manje. Ann fout klotire l nan tèt. Vouzan pou yo anba. Nou gen kran, nou gen kran, nou gen kapasite. Mwen sa m di nou. Paske ban m di nou byen, kisa ki sinifika yon sosyete e tèt ansanm? Lè fin ankò, kote, gade, ban m di nou mesye, kote yo sitwayen yo, kisa k sitwayen? Kiltivatè, doktè, kote majistra, kot depite, kot senatè? Yon chanm sena sipoze gen 3 moun sou kandida, kounye fout gen 95. Pandansetan, kot tout enskripsyon sa yo, tout kòb sa yo? Hein? W ap gade pou w wè, kòb nan men w ou pa ka jwenn medikaman. Kòb nan men w ou fout gen maladi yo pa ka jwenn anbilans. Anbilans se pou benyen nan plaj li ye. Machin berik pou ranmase fatra, se pou vann ranblè li ye. Gade, nou mèt fizye m wi. Paske m konnen fòs mistik yo la. Bondye an premye, lè se lèzanj ap antoure m. N ap tire bal, n ap reblase nan mouda yo. M pa pè yo. Gade, vodouyizan ann mete tèt ansanm. Vodou a e kilti nou. Ann met tèt ansanm, ann frape. Ann met sou pye kokennchenn liberasyon pou nou klotire peyi nou, pou nou rebat. E pi devan, pi ta pi tris nou pral ranfòse pou nou kapab pran nò nou an ki kòmanse Mòn Toklis, ki vini jis Anagwa.